Bonjou, bonswa, sa pral depan de ki lè w ap gade videyo sa, non pa m se Jackson Jean. Jodi an mwen vini avèk yon videyo pou ou kote ke mwen vin fè nou fè konesans avèk yon edifis ki pi gwo nan lakou Chili, poukwa pa se yonn nan edifis ki pi gwo nan peyi Latino yo tou. Nou konnen ke kapital Chili se Santiago, Chili pran endepandans li 18 septanm 1810. Chili gen 5 gran vil ki plis enpòtan ladann. Ou menm k ap gade ti videyo sa, rete konekte avèk nou, abòne avèk chanèl la, pataje videyo a, poukwa pa kite yon like pou nou de manyè aske pou kapab rete konekte avèk nou, abòne avèk chanèl la pou kapab rete tann tout lòt videyo k ap vini yo. Nou konnen ke edifis sa twouve kò l nan kapital Chili. Edifis sa mezire 300 mèt, li genyen 62 piso ladan l. Se yon edifis ki vrèman bèl. Mwen menm m ale deja, mwen vizite, mwen wè se yon edifis ki vrèman, vrèman bèl. Edifis sa, li gen tout tip de bagay ladan l. Li gen restoran ladan l, li gen tienda ladan l, li genyen anpil bèl bagay ladan l. Ann swiv avè m pou kapab gade edifis la byen bèl, byen nòmal. Ann swiv avè m. Nou tounen bak. Se yon edifis ki vrèman bèl. Ou menm ki renmen sa k ap fèt la, ou menm ki renmen edifis la, ou menm ki ta renmen rete konekte avèk nou pou nou pataje avè w 5 gran vil sa yo ki plis enpòtan nan lakou Chili, pataje videyo sa, abòne avèk chanèl la de manyè aske pou nou kapab vini avèk anpil bèl bagay pou.